Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou nou menm pou nou vin pataje bèl ti videyo ki vrèman enteresan avèk nou menm. Jodi a nou pote yon nouvo tutoriel pou ou, se kòman ou kapab jwenn 15 jiga sou telefòn ou gratis san ke ou pa depanse okenn kòb pou sa, san ke ou pa itilize yon grenn megabay pou pi piti. Jis avan nou kòmanse videyo a, n ap mande pou abòne avèk chanèl la e like videyo a, si ou ka pataje l, sa t ap yon fyète pou nou menm. Fyète pou nou menm. Jis w ap klike sou Drive. Pandan ke ou klike sou Drive, w ap wè l parèt konsa devan w. A vle di la pou download nouvèl vèsyon an, sorry. Yo di pou download nouvèl vèsyon an. Jis pou download nouvèl vèsyon an, ou p ap klike sou close, w ap klike sou lòt lan. Ok, mwen menm, mwen p ap itilize l paske se yon videyo m ap montre nou, m pa itilize nouvèl vèsyon an. Ok, m ap jis klike sou ekran konsa. Pandan ke ou fin klike sou ekran, m pral montre w kibò w ap wè 15 jiga sa ki disponib sou telefòn ou ke ou pa t janm konnen an. W ap jis klike sou 3 ti ba sa yo ki anlè a. Pandan ke ou fin klike sou 3 ti ba sa yo, w ap wè anba ki make 15.0 MB. Ok, sa vle di se sa menm ki jiga. Epi pou ajoute, pou itilize jiga sa yo, w ap jis retounen ankò konsa. Epi w ap klike sou ti sin plis lan. Pandan ke ou fin klike sou ti sin plis lan, w ap pran yon kote ki make upload. A vle di la w ap klike sou li. Pandan ke ou fin klike sou li, yo montre w videyo, yo montre w imaj, yo montre w odyo, apre sa yo montre w anpil lòt bagay ankò. Se yon videyo m ap montre nou, m pa ta renmen fè videyo a twò long, m ap jis klike sou galeri ki anba. Pandan ke m klike sou galeri, m pral chwazi foto an oubyen videyo an ke m ap mete an. M ap jis chwazi youn. M ap chwazi sa. Ok, nou gentan wè foto a sou Drive. Nou wè l sou My Drive. Ok, m ap klike sou foto a pou nou ka wè l. Men, nou wè foto a. Foto a parèt nòmalman. Kounye a la m pral siprime foto sa nan galeri pou nou ka wè foto a toujou rete. Se pa manti m ap ban nou. W ap jis klike sou galeri. Epi ou pral chèche foto a si ou ta renmen pou siprime l. Mwen m ap siprime l paske mwen ta renmen pou nou kwè nan videyo a ke m ap fè a. Epi men foto a nou te wè a. Pandan ke m fin klike sou foto a konsa, m ap klike sou siprime. Epi m siprime foto a, ok. Donk, nou wè se yon sèl foto ki rete. Jis pandan ke se yon sèl foto ki rete, epi m pral montre nou lòt foto a. Ok. N ap pral sou Drive lan. Epi n ap monte sou Drive lan ankò. Pandan ke nou monte sou Drive lan, nou wè l te parèt konsa premyè fwa, n ap fè menm aksyon ankò, w ap jis klike sou ekran. Epi men foto a toujou rete, m ap klike sou foto a pou nou ka wè. So, men foto a, sa vle di la ou mèt fin mete kantite ke ou vle, epi ou mèt siprime yo sou galeri, l ap toujou rete. Se ou menm ki seleksyone yon foto. Paske m pa ta vle fè anpil reta, paske se yon videyo m ap montre nou, men nou menm ki pral seleksyone plizyè foto, oubyen plizyè videyo, oubyen plizyè odyo, se ou menm ki pral fè sa. Jis se sa nou te vin montre ou. Pa bliye abòne avèk chanèl la si videyo sa te itil ou e like videyo a, pataje l pou nou silvouplè. Tchaw!